Ey, mesye, m gen koze pou nou, mesye. Pale avè nou, pale avè nou. Pale, monchè. Nou pa raple nou ti blak m te kontre avè w anba a? Oh, ok. Pa ti dam m te kwaze anba a? Wi, li sexy, ba. Yeah, yeah, m raple m. Sonje, m sonje. Sa k pase? Ah. M envite manzè lakay mwen men. Tèlman frape manzè di men. Sa w di m la? Ah, misye gen pawòl, misye pa di nou monchè. Fò nou pale monchè. Ah, wè, misye son vye zanmi men. Ah, wè, fake zanmi monchè. Fake zanmi. Nou pa gen zanmi non. Talè, talè. Si m te fake, m t ap di nou sa la? Ah, monchè, fake ou ye monchè. Monchè, dat sa men, dat sa w pa mete nou sou kou monchè. Nou te ka tcheko bare tou men. Misye blaze nou wi men. Misye raz. M jwenn yon fanm ki konprann lanmou. M swete Bondye met inyon nan nou. Pa kite lahèn antre nan nou. Nan paradi tou fon rezèv plas pou nanm nou. Fanm sa byen bèl, li byen kanpe. Ou mèt pale, m pa tande. L ap mache dada, l ap tranble. Fò w pa gason pou pa bande. Li gon bote eksepsyonèl. Bèl ti koulè trè natirèl. M pa. M ta di nou mesye. Manzè kouri kite kilòt li. Rèd! Bèw! Rèd, rèd! Non, fò ta. Fò ta montre mwen, ou pa kwè. E non, m ta vin ak kilòt la, m bliye l. Ah, monchè. Ou raz mwen. Pandan se tan, mesye, gad twa baby. Gade. Wè. Anfòm, wi. Mwen menm konnen gen madanm. Ou konnen m gen mennaj mwen. E ou pa gen mennaj, w ap rive? Ki bagay nèg sa ap di la a? Mwen m ap rive menm. Enben ale la. Alèz mwen. Wi, Nassau. Bonsoir mesdames, ça va? Oui, ça va. Mwen genlè pral kraze zòn nan? M pa kwè sa konsène w. Bon, si sa pa bezwen konsène m pou m jis fè ti pale ansanm avèk nou. Avèk nou? M panse ke ou ka akòde m yon ti tan jis pou m di w kèlke choz. M ap tande w. So, ou fèt abite bò isi an? Oh, wi m fèk abite. Sa fè kèk jou m wè w bò isi an, so m santi ou vibre lespri m. Wi, vre? Vrèman. Ok, an pasan, m fèk vin abite bò isi an. Ou wè m vin abite nan kay la men peye m poko peye l. E wè m an dènye la, e lari a m pran la, m gen pàn 10,000 goud, w ap ka rezoud pwoblèm nan silvouplè? Chaje, m pa konprann, kòman sa? Kòman fè nou menm medam, depi yo pale ansanm avèk nou e lajan n met devan an? Desann, desann, desann. Non, non. Desann nou lè w ap pale. Anben n ap bat mwen medam. Non, depi nou pale se lajan nou mete devan. Ebyen, sa ba w pwoblèm? Sa ban m anpil pwoblèm. Ebyen lè w wè nou nan lari a, pa kanpe nou. Oh waw. M pa t janm panse sa. Ou pa t janm panse sa? Non. Ebyen, e pa w panse l jodi a. Waw, tèt chaje. Kote w pral la? Hum? Mesye, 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 vin ede m non mesye. Kouri kite m mesye. M a 3 nèg mesye. M ta fann bouda yo la. Sa k pase la? Bay chans, bay chans. Lè nou wè moun nou pa konn moun n ap moute sou moun. Nou poze nou tande. M jis prezante w eskiz mwen, m jis prezante w eskiz mwen ok. Hey! Hey!